Kote nou ka fè la? Sou wè sa baz, sou plas la nou prale la wi. Sa, alò se mwen, yon bann timoun k ap fè spò sou plas la vre men. An nou ale pou nou wè men. Nou te ka jwenn chans nou la vre wi baz. Petèt n a tante chans nou ata nan wout la si nou jwenn li tou n a pran l tou men. Ay, pa manti vre non baz. Pase men m pa genyen, e chèche m ap chèche, nan chèche m ka jwenn yon bon grenn, menm lè deyò a pa bon vre. Ay, medam sa yo papa, yo tèlman jilèt deyò a, si w pa veye kò yo ka koupe grenn ou. E pa manti. Bagay yo pa fasil menn. Na, bagay medam sa yo tèlman frajil baz. Yo gen dwa renmen avè w la, epi yo gen nenpòt 50 nèg deyò. Yo, fanm wi patnè. Epi dil y ap fè avè w, kòb ou y ap boule avè w. Se sa k fè m bezwen yon moun ki klasik, yon moun ki poze baz. Gon moun ki ka di konbyen kreyati fanm genyen. Men m kwè m ap jwenn pa m nan kanmenm sou wout la. M kwè sa ye men. Mwen fanm se yon bèt m tèlman pa kwè ladann menn. Tèlman pa kwè ladann. Bagay la pa dous menn. Bagay yo pa dous menn. M pral sou plas la. E m konnen n ap jwenn kanmenm baz. Nou pa ka pa jwenn. Pase sa k pa manke. Gen plis fanm ke gason. Oh, men se pou la premyè fwa m wè moun konsa nan zòn nan la, mwen menm. Kòman sa? Wi. M poko janm wè blan sa la. Premye fwa, premye fwa. Bèl kreyati, bèl kreyati. Premye fwa m wè nou la tou. Wi, sa yo te. Bon, sa yo te. M abitye pi devan. E nou menm kote nou rete? Mwen rete anndan Loplada. Oh, se vrè. Ou rete Loplada anwo, mwen rete Loplada anba. Quelle coïncidence! E sa k pase menm, sa n ap fè nan wout la? Bon, ou konnen kijan bagay yo ye, se vire n ap vire peyi an pou wè kijan sa kapab ye. Vire peyi, men vire peyi, w ap chache yon bagay. Ou pa kab vire peyi a konsa. Ou vrèman joli. Mèsi. E zanmi w nan pa ta kanpe jis lòt bò? M pa konn, non, ou konnen depi e de moun k ap pale, l oblije ap distrè l yon lòt kote. Kè m bat fò pou ou wi. Non, pa bezwen okipe w non cheri. Kè w. Tèt m gentan wè tèt mwen gentan vire, tèt mwen gentan tounen. Gad yon kreyati panse. Tèt ou vire, kè w bat fò. Waw. Kè w. Se kòmsi se yon moun t ap chèche. Yon moun t ap chèche depi anlè kounya m vin atè m vle pran li. M ap chèche w atè wi m pa t ka jwenn ou non kounya m voye je m anlè m wè w. Se sa k fè m kanpe w wi. Ok, men se kanpe m nan? M vrèman gen yon lanmou ki gentan atache a ou menm wi cheri. Ah, ok, lanmou. Bon lanmou. Kot lanmou sa sòti? W ap kapab se nan lanati l sòti. Si s on lanmou reyèl, l ap kriye. Si l pa reyèl tou? Men pou mwen, m deja wè se yon lanmou reyèl. Oh, se lanmou reyèl? Paske kè m di m renmen w. Ok, ke bon. Pa gen pwoblèm. Nou kontan gen premye fwa. Tann m ap panse sou sa, epi m ap ba w repons. M panse l p ap itil mwen non cheri. L ap itil ou paske si m di w m pral reflechi, kòman lanmou sa pral fèt, ou oblije di m li p ap itil. Si m kite w ale san li menm, san m pa jwenn sa m bezwen, lè m rive lakay mwen, m gen dwa tonbe malad. M vle ale ak kè m kontan. Ou p ap malad, m garanti w ap jwenn sa w bezwen. Wi, mwen kwè m ap jwenn li, men di l jodi a, di l demen se menm bagay la. Preferab ke ou mete m alèz. Ay, paske w mete m nan dout. Jan w ap di l la la, m pa fin kwè l a 100 pousan. Si l pa t 100 pousan, m pa t ap janm ka deklare w li. Ok, lè nou kwaze ankò. Non, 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 ou pa ka ale konsa, ou pa ka ale konsa, ou pa ka ale konsa. M oblije. Ou pa ka ale konsa. Menm nimewo w pa ka pran? Ok, m ap pran nimewo w? Ok, m ap pran nimewo w. Ok, m ap pran nimewo w epi m ap rele w, m ap di w kote n ap kwaze. Ok, ok, pou nou fin pale. Ok. Sa pi mye. Ok, 809. Ban mwen li. 809. 809. 83. 83. 1369. 1369. Ok. Kijan non an? Tasha. Tasha. Trè byen. Ok. Mèsi Tasha. Bye. Enchanté Tasha. Ok. Gracias. Panse w bon la. Boy! Bon bagay k ap pale! Baz, kè m kontan m pa sou plas la ankò non. Fò m jwenn yon grenn baz. E mwen, m ko jwenn pa m nan. W ap jwenn li aprè monchè. Bon e mwen gentan pran pye devan w, m te di w ale avan ou pa t vle, ou te pè. Oh non men, paske non, si nou de soti m ou gentan mete prezans sou mwen. Monchè kè m kontan m p ap tounen, m p ap rete non baz. Yes, nou pral M pa ka manje w, m tande w t ap pale pawòl sa a, m pa ka manje w men sa gen. Sa l ye, sa l ye baz, pa gen pwoblèm, men ti tèt frèt wi. jwenn yon bon repons. Bon repons, baz. Bon repons. Nimewo te fè tonbe lontan. Randevou pou al fè tourism. Sa w di m la, man? Bay malè, bay malè. Eh, men lò nou, lò jèn. Fò sa m fè jounen an, fè m jwenn bò la, eh. Men m pale sou cheve sa, fanm pa renmen fanm ki dyed. Fanm pa renmen. Bonswa, mesye. Sa va, sa va, sa va. Menm pou sa ankò, mwen konsa m mache kanmenm. Yeah. M gentan wè son bèl lanati k ap vin dèyè la. Sa va? M panse sa Bèl moun, bèl moun, bèl moun. M pa dakò sa, non. Tankou yon fanm. Kòman w rele? Marie m rele. Mwen se Stanley. Mucho gusto. Anchante, Marie. Yeah. Nan kè moun tout ale. Wi, wi. Bò isit nou rele sa? Wi, wè sa mwen di. Ah, mwen se pou mwen se bò isit la. Ah, ou menm mwen pou premye fwa bò isit la. Bèl lanati, cheri. Ah, vre, mèsi. Waaw. Fon ti vire mò. M pa konn si sa va deranje w. Li pa deranje m non, senpman. Elas. Waaw. Poukisa elas, cheri? Li gentan deranje kè m. Oh. Jan mwen mache nan san sa, cheri. Waaw. Mwen pa vin gade. M te ka renmen w vre kote jis. On Dye li ye, m pa fè l di. Se pa sa. Cheri. E nèg mwen renmen l. Fas a fas a. Moun pa kont moun pou cheve nan tèt yo non, cheri. E vre? Non, sa plis ou wè sa. M santi l rete m trè mal wi nan mwen menm. Poukisa sa fè sa? What? Jis pou te ka pa santi w mal. Tchips. Se bon m avè w. Ki laverite ou vle m ba w? Ke m renmen w. An ki fason? Mache nan san. Mache nan san? Epi mwen menm, m pa santi w fè m ni satiyèt nan tèt mwen non. Oh wow. Pou la premye fwa m tande yon son konsa. Se vre? Wi, premye moun ki di sa. Oh my God. M pa santi m byen, jis m pa rete w nan wout ou, m pa ta renmen w rete m nan wout mwen tou poutèt ou pa rete m nòmal laverite a pou m di w li m pa gen dwa kite w mouri avè li, m p ap mouri avè l tou. Ou ka eskize m poutèt m ap di sa. Ou pa nan limit mwen. Mwen dakò, nou fè ankò. Si sa cheri. Yo, l pa nan limit mwen. Li nan limit ou. Non. Li pa nan limit ou tou? Jan m santi m ap boule, m ap boulvèse la, kè m ap bouye la. Ou kwè sa? E pa zanmi m li ye? Li se zanmi, men pou mwen, si ou gentan pa renmen l pa rapò ak cheve l, poutèt dyed li, mwen menm m pi mal. Dakò. Petèt yo konn di w konsa, manman gen 10 pitit, yo pa gen menm santiman, epi yo pa sanble. Mwen pa di nou, senpman m pa ta vle w twonpe m pou fè m pase wont devan li menm ki zanmi w, kòm m pa t vle l. M santi m nan sans mwen. Mwen menm tou cheri. Mwen mwen doulè. Mwen menm dakò, mwen tou cheri. Mèsi. Mèsi. Si m ta poze w ti kesyon, l p ap mal? Ou pa gen lòt moun sou ou tou? Apre mwen menm w ap. M pa gen lòt moun sou mwen. Jis pou ak zanmi m nan m t ap mache, m ta pral sou plas la, m al fè yon ti espò, m ta pral amize m, bay ti blag mwen. Kounye a wè m tou kwaze avè w, li di m l ap pale avè w anvan, m jis kite l pale avè w anvan. Bon, m pa t vle di. Fason w ap aji an tou, m wè m pa nan sans ou, sa k fè ke m kapab plis poze w kesyon. M pa t vle di misye sa, petèt li pa byen, misye pa nan may mwen, li pa nan sans mwen, li tonbe. Li pa mache nan memwa m, m dakò jis. Men pou l renmen m li menm, epi mwen menm m pa renmen l, epi pou l al soufri demen, sa tèlman mal pou m. M pa t vle di sa, ou konprann? Men poukisa Se sou ou menm plis mwen te wè m gen zye. Men poukisa k fè w pa t ka di sa prezans ou? Nan sa kwa m pa t vle di sa, m pa t vle pou li te santi l mal, pou te ti se zanmi w li, m pa t vle pou li te santi l mal, pou l te rete. Li te ka rayi m vre, li te ka rayi m. Non men jis se poutèt sa. M aprezan, e pa mwen ki fè sa, e pa mwen ki fè sa, kòm se lanati, nou di ke volonte Bondye fè. Wi. Fè li santi ke w nan sans mwen. Mwen menm tou cheri. Kontan ke nou zanmi, kontan ke nou fè fas ansanm avèk ou. M panse demen si Dye ve, sa kapab pote fwi. Anben dakò, mwen menm tou chouchou. E m pa kwè m ap kite w soufri toujou. E mwen menm tou bebe. Mèsi cheri. Anben dakò. Mèsi. Bye. Dakò. Dekabès piti! Dekabès! Manzè renmen avè m wi baz. Bon sou wi. Fè dekabès sou wi. Baz, aksepte wi, baz. 2 a 0, wi. Bon, de bon, chene m ap fè avè w piti. Chene m ap fè avè w piti. Chene m ap fè avè w piti. Enben, depi m jwenn se ou m jwenn toujou. Epi respè. W ap jwenn li kanmenm. Sista, cheri. Kòman w ye menm? M byen, ou menm? M la wi. Gad jan l bèl, kote w pral la menm? Pa nou konsène, ou konnen, mari mennaj mwen senpman ka pral vin kote m la. Oh, oh, men yo ban m bon zen pitit. Maten m sòti, m rankontre avèk yon ti gason. Sa ye, madanm? Yon bèl ti gason, cheri. Ti gason pale avè m, li koze avè m, li gentan renmen ti gason, cheri. Li pran telefòn, tout bagay nan kò l. W ap di pa w, ou pa konn zen lòt. M ap di m non. Youn mwen menm. Ban mwen, cheri. Gade, wi, ti mennaj m jwenn nan, ki te pale avè m maten an. Bon, sa ki rive la menm? M santi mennaj sa, li pa ka fè sa. Cheve sa. Woy! Men m tonbe nan konplo. Mwen al kwaze a medam sa yo ansanm la, mesye. Kèt! Kèt, genlè tou de medam yo zanmi yo ye. Jodi a m resi wè sa nèg pral pran jodi a mwen. Men sa m pral fè, sa m pral fè. Di ban m yon ide non nèg. Ban m yon ide, sa m pral fè. E si yo gentan wè nou? Sa k pou di yo pa gentan wè nou? E m pa ka fè bak ankò non. Sa k pou di yo pa gentan wè nou? Se randevou nou, randevou m avè yo, m pa ka fè bak ankò non. M pral met riz mwen deyò, sa w renmen? M ap met riz mwen deyò. Kisa pou nou ta fè? Nou ta fè tankou n ap pase, epi. Nou m p ap salye youn. Nou m p ap salye youn. Sèlman m ap di bonswa, m fini. Epi pou pa gen jalouzi antre yo menm, pou yo pa sispèk mwen. Men konsa. Bon, si lè w di bonswa, epi youn nan menm di konsa. Zen ka pete. Ou konn kijan fanm ye lè ou lè ou pral mete fè moun fè salitasyon menm. Chips, man. M reziye m menn. M reziye m. Swa m mouri oubyen m vivan. M prale. M fout dòmi. Ti mennaj mwen cheri. Ti mennaj mwen rankontre a. Nan bon 9 è konsa. Oh, oh, paske menm lè avè m. Nan bon 9 è nou kontre. Pale, nou pale, nou kontre, nou kounye a li di m. Maten ou fè rankont, maten m fè rankont ankò. Sa ye. Chaje. Konn a di w bon ti gason. E pa devan pa m nan. Ou kwè sa? Claro, e pa devan pa m. Paske pa m nan li menm, mouch. Kilè nou ta wè pou nou ta met de mesye sa yo kanpe anpi pou n ap gade yo? Ban m randevou cheri, depi l vini m ap rele w pou nou rankontre avè l. Li ba w randevou, bon mwen l ban m randevou la, li prèt vin kote m la. Tout bon? Wi se li menm ki Ah men cheri poze w bebe. Ah ah men mennaj mwen ap vini. Mennaj ou? Claro, men mennaj mwen. Sista, men m prezante w mennaj mwen. Mennaj ou? Mennaj mwen an? Mennaj ou a? Wi. Kote w jwenn li? Se li menm di m pral prezante w la wi. Se li menm mwen rankontre avè l maten. M gentan renmen avè l, se la l gen randevou avè m pou m prezante w li cheri. E li menm m ap di w cheri m gen pou m prezante, pou m di w m ap prezante w li la pral mete de mesye kanpe. A men se de li m t ap pale w la cheri. Li menm mwen t ap pale w la, men li. Fè m konprann. Fè m tande w. Pale vit. Se de li m ap pale w. Sa l ye pou ou? Pale vit, pale vit, sa l ye pou ou? Tann li fon ti pale tou. Ou menm retire kò w. Ou te la w te kanpe w t ap gade sa pa pou ou. Pale vit. M tande se mennaj ou li e m konnen se avè m ou renmen. Kòmsi nou pa t kwè nan Di m vit. Lè nou menm gason nou magouyè, je nou chèch twòp, nou rizyèz. Se pou sa m ap kraze w. Pale cho, pale cho. E pa nan djed nou pa kwè non, fò nou aprann kite rizyèz je chèch. Pale cho, pale cho. Pale cho. Pale cho. An men n ap fout chòl bon mwen. Gad on kaka. Oh gras sa mizèrikòd. Gad jan misye. Wè, wè, wè. Èske w wè jan w pran kou menm? Anmède kò mwen men pa renmen ak de fanm si m konnen yon sèl fanm te pran. Si m te pran yon sèl fanm nan m pa tap pran kou sa non. Bann vèmin yo gentan ale wi menn. Bann manchèt kòd yo gentan ale wi. M pa tap pran kou sa non men. Èske w wè ladan? An men ale non menn. Sa se yon egzanp li ye.